Não é tu acha que fala. Tu acha que você fala? Não é falar. Para mais um curso da língua portuguesa. Salut moun YouTube, kòman nou ye? Se Mim epi se Love. Ou konnen byen deja timoun depi nou di sa yo ye. Se kalkil k ap kalkile, m ap kondi, m pa ka fè anpil jefò jodi a. Ok. M ap kite nou ansanm avè Mim. Ou konnen. Yon vlog. Ok guys, jan nou k ap gade la. Ok guys, lè m di guys, ok guys, tankou m wè gaj. Depi w di gaz, gazolin, tout se menm gaz. Ok guys, jan nou k ap gade la, se Mim ki anfas nou, ok. Ki devan kamera. Ki devan kamera. Fò m korije timoun nou konnen la. Guys, e sa ki pase jodi a, avan menm ke m di nou kisa m pral fè, pa bliye pou nou like, pa bliye pou nou abòne ansanm avèk chanèl la si w poko fè sa, bay videyo sa yon like, pataje l, kite yon kòmantè. Ke l te bon, ke l te mal, ou mèt kite l, nou pa nwi, ok. Il sifi ke ou kite yon kòmantè. Epi m ap di tout ansyen abòne mwen yo, mèsi. Epi mèsi a ou menm ki pral abòne ansanm avèk chanèl la deja, byenveni. Ok guys, jodi a, men bebe m yo, si nou k ap gade, mwen pral lopital, m di poukisa mwen pa mennen nou ansanm avè m. Kisa m pral fè lopital la timoun? Jan nou k ap gade la, a plizyè fwa nou ka wè m poste, nou ka wè yon pakèt mak nan kò m. Ok, si nou k ap gade la jodi a, m san makiyaj, m san anyen, m tou pi. Nou ka wè yon pakèt bagay ki leve sou mwen, ok, tout lestomak mwen, tout ponyèt mwen. Mwen montre nou, tout ponyèt mwen se mak, tout vizaj mwen se mak, tout lestoma m, ok, sa se yo. Ok timoun, kisa? But, m pa konnen kisa ki koz sa. M ale lopital deja, m te fè egzamen, ok, m te fè egzamen, negatif. Sa vle di m pa gen anyen nan san. Yo te fè an tou, m kwè m te gen 25 egzamen, 25 maladi diferan yo te detekte nan san m, ke yo pa wè m gen anyen. M te gen yon gran papye, men lajè, men gwosè nan men m, ke yo te egzamine, yo te wè m pa gen anyen nan san, san m pwòp. Sa fè yo te annik ban m yon pomad pou m te retire, pou ki te retire mak nwa yo sou po m. Ok, ya, yo sòti. Men pwoblèm ki pase, yo tounen back. Ok, lè yo ban m remèd, yo toujou sòti, guys. Yo sòti. Men, pa kont, yo tounen ankò. Sa fè m pa ka di w kisa pou m fè, m pa ka di w kisa pou m pa fè. Sa fè m oblije tounen ankò. E lopital m ta, e doktè m te wè a, se yon espesyalis ki se yon dèmatològ. M pa konnen si se konsa yo di an kreyòl. M panse se sa, yon dèmatològ m te wè. Ok, m te fè, m t ale nan klinik, nan, m te fè konsiltasyon nòmal. Apre sa, m te vin ale nan dèmatològ. Kounye a la, se toujou menm bagay la, timoun. Sa vle di, m pa ka di nou kisa ki pase, kisa k pa pase, paske se doktè ki ta sipoze ede m. M kanpe nan bwè chokola, m kanpe nan manje manba, m kanpe, malgre sa, mwa sa, m tounen ladan pi rèd nan manba a, paske m wè, ya, m kanpe nan manje yo. Men yo toujou kontinye ap leve sou mwen, e m pa t gen yon po konsa, ok? Sa fè m tounen bak. Kounye a la m di se doktè pou ki di m èske se yon alèji de yon bagay m ap sèvi ki koz, èske se yon bagay m ap lave rad mwen, èske se yon bagay m ap itilize, tankou nan. Ok guys, videyo a koupe san m pa di l koupe, m pa konnen nan ki pati m te rive, nan ki pati m pa t rive, senpleman m t ap pale de kote m t ale nan dèmatològ, ke yo fè egzamen pou mwen, m pa konnen nan ki pati m te rive egzakteman. Yo fè, gen moun ki pale m remèd, mwen fè, but m poko janm jwenn yon solisyon. M fè savon asowosi, m fè. M kanpe bwè chokola, m te di sa, m pa konnen èske nou tande l, koz videyo a fè m wè li kanpe nòmalman. Konnya la timoun, mwen gen anpil bagay mwen kanpe manje, berejèn, mwen kanpe manje anpil paske yo di gen moun ki di grenn nan ka fè m sa, bagay sa yo. Ban m fè nou gade kòman sa ye la timoun. Nou wè kòman sa ye la? Anpil blokis ki gen la. Ok timoun, jan m k ap di nou an, se konsa, sa vle di jiskaprezan bagay yo pa janm sispann leve sou mwen. Kounye a la m oblije tounen ankò nan dèmatològ la akoz se doktè k pou ki di m sa m genyen. Èske se yon bagay m ap lave rad mwen avè l ki koz sa oubyen kisa, m pa konnen. Se ke mwen menm m bezwen jwenn yon solisyon. E lè bagay sa yo leve sou mwen timoun, yo fè m menm vizaj mwen m pa ka lave. Tèlman li fè m mal. Pwoblèm ki pase se sèl nan pati anlè kò m yo leve, yo pa leve nan tout kò m. E pati ponyèt mwen, pati, pa antre la non love. Presta atenção, né? Se pati anlè, bon, bò ponyèt mwen avèk, gade yon blokis timoun, m gen randevou a 9 è edmi. M te ekri di m ap anreta yon ti kras, li gentan 9 è 48. Ok guys, se ke se doktè k pou di m kisa m genyen. E sa fè mwen prale pou m konnen. Yon kou ankò, m prale pou m konnen. Paske lòtrejou lè m ap gade kò m, m kriye. Paske m pa t janm gen yon po konsa. Gade non. Jodi a m pa gen makiyaj timoun. Nou k ap gade, gade, gade fon m. Nou wè? M santi m vrèman, vrèman dekouraje, guys. M santi m dekouraje, men m panse yon jou m ap jwenn yon solisyon kanmenm paske m pa t konsa. Se ke se mwen ki pa dekouraje e m la m toujou fokis. E sa k fè m se yon moun ki itilize makiyaj anpil koz gen de lè m ap sòti, m santi m jennen avè vizaj mwen konsa, m santi m jennen. M fè netwayaj po deja timoun. Nou wè, m fè netwayaj po 2 fwa, yo di m si m fè netwayaj po, ò tout ap sòti, manti. Anyen pa sòti. Anyen pa sòti pèt, yo pa pèt sòti. E ou love vwazen ou t ap di? I nan blokis ki pa la, non? Nou wè? Nou wè? Ay, se konsa. Blokis la rèd. Ok guys, swiv avè m epi n ap wè kòman sa ye. M ap di nou kisa doktè a di m. Okontrè, m tout egzamen m te fè nan premye fwa yo, ok. M pote tout jis pou yo pa mande pou m fè egzamen ankò. Jis pou, si tankou yo pral ban m fè yon egzamen, yo sipoze ban m sa mwen poko fè. Paske gen anpil la m fè yo deja, m pa bezwen peye yon kòb ankò pou m refè yo, paske se nan klinik prive m ale. Sa vle di chak sa pou fè se kòb pou peye. Kounye a la m jis kite yo la, m pote yo jis m ka bay doktè a wè yo, ok. Paske ou konnen jan bagay la ye. Nou sipoze fè ekonomi, paske isi a m t ale nan klinik nan pòs yo jan yo di a, m pa t janm gen chans pase. Yo make pou mwen, sa te gen yon mwa yo te di yo t ap rele m, m kwè si yo te rele m, ta sanble se jodi a yo rele m, sa m panse sa gen nenpòt 5 mwa. Paske depi avan m te kite travay, m gentan apre gen 5 mwa depi m kite travay. Ok guys, rete branche, n ap wè talè. Peace! Love oblije fè wout dekoupe timoun. Nou wè nou rantre yon lòt kote paske lè a vrèman fè nou defo e Love pa renmen kouri dèyè do machin. Hey, se pwoblèm sa tout moun k ap kondwi gen. Anmweyy, li pa renmen kouri dèyè do machin. Epi tou m anreta tou. Okontrè m byen kontan paske m te di moun yo m ap anreta men fò m ta fè efò pou m rive a 10 è kanmenm si randevou a te 9 è edmi. Paske lè m leve a, li gentan 9 è pil. Disans pou m benyen, 9 è pil. 10 è, disans pou m benyen, pou m okipe m, li gentan ta. Yes! M benyen. Parabéns pra você. Obrigada, meu amor. Wouhou! Love ap fè wout avè m la, timoun ki tèlman. Aprè sa, shop pou n al manje. L ap mennen m achte yon telefòn nèf. Rete branche pou n ka wè kòman sa ap ye. E pa vre non? Yes! Ok. M pral manje epi tou m pral achte yon lòt nouvo telefòn. Timoun rete branche pou nou wè kòman sa pral ye. Ok bebe m yo! M rive nan klinik la timoun. M ap tann Love timoun. Love te gen yon lòt bagay li t al regle. Kounye a la m oblije ap tann li. Ya timoun, ban m di nou. Nou wè maladi a byen. Nou wè? Ebyen, sa k pase? Yo voye m fè egzamen. Wè. Yo voye m fè egzamen ankò. M te deja konnen yo t ap voye m fè egzamen. Men egzamen yo voye m fè yo, li pa fè pati de egzamen mwen te fè deja yo. Se sa m t ap evite. Koz m pa t vle pou m t al nan refè menm egzamen yo, pou m t al peye yon pakèt kòb ankò, bagay, sesi sela. Nou wè? E la m sòti. Nan klinik sa m sòti. M pa t vle al repeye yon pakèt kòb pou m te fè egzamen ankò. Kounya la, m ap tann Love pou nou ka ale. Non an se Amol Saúde. E la m toujou vin konsilte. Wi timoun, yo ban m fè egzamen epi tou yo ban m remèd, yo ban m. Yo ban m medikaman pou m achte. Pou m ka bwè. Pou m ka bwè epi pou m ka pase nan yo annatandan m fè egzamen yo pou yo konnen kisa m gen pou yo ka trete sa. E sa doktè a di m. Ann wè. Nou pral wè si m ap trete. Ok. M ta renmen wè si m ap trete paske m ta anvi trete. M ta anvi trete. Oh wow. M ta anvi trete jan l di a. An nou swiv pou nou wè kòman sa pral ye timoun. Timoun, jan nou kab gade la, m sot fè egzamen an. M gentan fè egzamen an, bagay sa tèlman ap boule m. Se yonn nan bagay m pa janm renmen fè, egzamen. M pa janm renmen fè egzamen. M ap montre nou love, love ap vini la. Love ap vini. Vant la gwo wi timoun. M fini kounye a m ap prale. Ban m montre nou Love k ap vini. Gen lapli la avèk yon sachè nan men, m pa konnen sa li pote la. Si se kèk bagay li sot achte, m pa konnen. Woy! Sa sa ye la? Sa sa ye? La te ka fè ouvri pòtal la, non? Ou ka pral mande pou yo ouvri. Ou cho? Do ap bay syè wi papa. Lal achte yon bagay timoun, li fin achte bagay la, li bliye parapli a, kounya la li tounen li pran. Yo te ouvri pou lòt moun wi, mèt mande ouvri. Vin. Yo fèmen baryè a kote pou nou pran machin. Kareman. Quem abriu para ti? Ah, mas como você conseguiu entrar? Ah, tá. Abri. On lòt dam wi ki ansanm avè m. Tá esperando teu marido pra vir dirigir pra ti? Não, freio de mão não baixa. Não baixa? Freio de mão, teu marido, namorado, é deu demais. Não vai. Mas não faz mal, ele foi ajudar, né? Fazer o quê? Ah, é? Ô, o freio de mão não baixa mais, eu tive que chamar meu marido. O meu freio de mão demais não baixa, não tem jeito. Não baixa? Não. Mas deixa, meu marido já tá vindo. Tèt chaje. Se bagay sa ki pa bon wi. Nan oto ekòl la yo di m yo pa di freio de mão. Pandan se tan tout moun se freio de mão, freio de mão. Yo di m se freio de estacionamento. Kounye a la chak moun, menm Love konn ap di sa tou. Freio de mão, freio de mão. Tout jounen. Hein? Pouki? Pa gen estasyonamento la. Pa gen estasyonamento an, men pou yo sa yo. Ok guys, kounye a nou fini, nou prale lakay. Ok, m fè egzamen, kounye a la yo te ban m randevou pou m t achte tankou remèd pou si bagay yo ap grate m, pou si jis pou kòmanse ede m. Men sa k pase, m vin tante m fè egzamen an. Konprann? Koz yo di se pou m fè 12 è tan san m pa manje. M pa t gentan manje anyen maten an, li te gentan 11 è. Kounye a m tou di konsa, ah, ban m tou fè l. M panse yo pa t ap kite m pase koz m pa, ou konnen. Chak lè m toujou vin konsilte, lè m fin konsilte m toujou mande pou m fè egzamen, yo pa janm kite m. Jodi a yo libere. E sa menm jodi a yo libere l, yo kite m fè l. Sa fè m pa p achte medikaman yo ban m achte yo, m ap tou tann koz aprè 3 jou egzamen yo toujou prè. Kounye a la m ap tann 3 jou a ki se lendi si Dye ve, m pa panse m ap gentan mal ke sa. Koz bagay sa yo m ap soufri avè yo lontan, m ap tann egzamen sa kounye a la pou m wè kisa yo pral di. Ok, jan m te di nou an, m te al ansanm avèk lòt egzamen yo jis pou yo pa t ban m fè menm egzamen yo te konn ban m fè deja yo. Kounye a la yo ban m fè nouvo egzamen. Nan nouvo egzamen sa yo m pral konnen kisa m genyen. Doktè a di si li pa dekouvri sa m genyen, se jis y ap ban m yon trètman pou yo wè, pou yo, y ap trete m. E sa yo di m. Sa vle di mwen menm m ap tann, ok. Lò ap vini la, ti figi l foujèt, li poko manje. Nou poko manje guys, li gentan midi. Epi tou si nou t ap gade la, n ap wè jan gen blokis. E m konnen Love p ap rete nan blokis sa. L ap wè li bat pi rantre lòt kote pou l ale. Wè. Sa vle di e kanpe nou kanpe la tèlman gen blokis. M manke pa konsilte jodi a koz dam nan di nan klinik la se 10 minit aprè ou ka rive an reta. M rive a 10 è 5. Pandan se tan, egzamen m te, konsiltasyon an te make a 9 è edmi. Kounye a la, lè m eksplike dam nan, m di bagay yo ap grate m anpil, fò l fè yon mwayen pou mwen, taw taw taw, m pale ansanm avè l, epi li kite m pase. Ok. Kounye a la, Bondye fè tout bagay sòti ok, m p ap gen pou m tounen, pou m vin fè egzamen, m tou fè yo yon fwa, kounye a li rete sèlman pou m make yon konsiltasyon, pou m bliye make konsiltasyon an wi, m ap make l nan telefòn. M te tou di m ap make l yon fwa, men m tèlman santi m dekouraje, m pa renmen fè egzamen pou y ap pike m. Kounye a la, m sòti, m bliye. Men m ap ka make l nan telefòn, pa gen pwoblèm. Ebyen ok guys, rete branche, n ap wè pita. Peace! Timoun, m p ap ban nou manti. Mèt pale sa n ap di a di. M di. Lè w nan machin nan w ap kondi. Oh, w wè fè m fè? Se pou m ba w kote w. Paske m konnen w ap wè. Jou m ka pran lari bagay la ap diferan papa. Wo! M pa di w fò m moute devan. Paske w pa gen 1 pousan pasyans. Ou te frekan mesye. Men se sa, tankou m panse e la l ap vire wi. Ni mwen. Moun yo kondwi mal timoun, mal, mal, mal. Lè w nan lari a, timoun, menm lè w gen pou koupe tout dwèt. Kòman mwen fè la? Kòman dirije? Ou pa konn wè blan yo nan maji? Kòman dirije? Kòman mwen fè? Konsa. Oh. Oh, tem que cuidar. Oh, tu tem que cuidar. Ah. E ou ka wè dirije konsa. Oh, lè l ap frennen. Ah! E pa fè machin nan fè patinay. Ah, non, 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 papa. M rantre anndan machin a fanm nan, chèz la jis la wi. Yo, chèz la la, anba bagay la, men m rantre m pa rantre pou chita, m mande kòman li fè chita la. E pou te chita, ou ka pouse ka pa chita. Li te rantre la konsa. Lè w pa fè bagay sa pou ou pa ka dirije konsa, pa fè. Nan men lè m te fenk kòmanse, lè m te fenk kòmanse, m pa te ka chita nan distans konsa tankou w ap vire ti volan konsa non. Kounye a, Eddie. M sonje premye fwa lè nou soti nan lari a. Ou mete w byen pre, kounye a w wè jan li kadre epi li dirije. Nou wè kadre l. Se tou pre li te mete. Sa vle di e menm jan tou. Lè m pran lari, e konsa m ap. Fanm yo, yo p ap janm chanje. Ah, men nou di, yo te pa sou fè. Depi se yon fanm, w ap wè la, èske konsa nan machin? Fanm chita nan machin konsa. Ah, men wi. Oh, konsa, tou dwat. Ah, men wi. Ou konnen nou renmen fè mòd. Lè ou pase twò pre machin. Eu vi por lá. Eita. Ou pase twò pre baz. Baz? Ki kote baz sa fèt? Nan mè a? Nan Ayiti? Baz lakay. Pase São Paulo a move vre. Si misye te konnen jan m te prese, li pa t ap janm fè yon tenten konsa. Vay, vay, vay! E pa vay non. N ap voye lekòl a 6 è timoun. Gade ki lè l ye la. Li bonè toujou. 6 è 49. Nou te dwe rive. A 10 è l ap lage. Nou te dwe rive a ki lè la? Nou ka rive a 9 è 59, sa 10 è l ap lage. A 9 è 45 l ap lage. Love pa janm vle kite fè m rive bonè nan lekòl la timoun, se toujou an reta, an reta, an reta chak jou. On jou nou gen pou nou rive nou pa ka antre. Ou imajine w. Nou wè timoun. Men ni li menm li chita fò l di Love! Humm!